Betty, kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? M anfòm wi. M vrèman kontan jodi a dèske m rankontre w. Sa fè lontan wi m t ap priye Bondye pou yon jou konsa. Vrèman? Sa fè lontan nan zòn nan m ap swiv ou, but m vrèman apresye w. M te gen sa pou m di w lontan, but m pa t ka rankontre w. M pa konn kòman w ka dijere sa. M gen yon presantiman pou ou. Tanpri wi, m konnen nou. Kòman w ap pale konsa? But, poukisa w pran m w annik jije m menm jan ak tout lòt moun yo? Èske gen moun ki fè w mal deja? M vrèman renmen w, Ketty. Sa w ap di m nan la pa enterese m. Dayè m se yon pitit malerèz, manman m ap redi avè m, m pè de ou menm dalwè. Men fò w pa kouri jije konsa, Ketty. Paske w pa ka gade yon moun konsa e m pa kwè te gen moun ki te fè sa byen. Jis sa ka rive, etwal mwen ka gen pou l briye pi devan. Men kòman w ka ap jije m konsa? M renmen w. Prese, m p ap ka rete non, fò m ale. Silvouplè, anvan w deplase, ou ka ban m nimewo w? Non, m p ap kapab, m ale. Silvouplè, Ketty. Pou jan m grangou la, li menm m ap tann, li konnen se li k pou fè manje pou mwen, epi li pa janm vini, mesye oo, sa l dwe gen la? On lari tou pa bon fè tout tan sa nan on lari. Humm lè l vini mwen k konn sa m ap, mwen k konn sa m ap fè l, mwen k konn sa m ap di l. Menm si m pa fè l, m montre l m twò renmen l. Oh sista, sa w gen w move konsa? Kòman pou w ta vle m move? Dat mwen voye w la, kibò w te ye? Imajine w m ap fè tèt cho, on lari tou pa bon, m ap ret tann ou pa janm vini, kibò w te ye dat sa? Ou konnen m grangou, se ou menm ki pou fè ti manje a pou mwen. Kote m t al chache bagay la m pa jwenn li m t al pran l yon lòt kote. Pa di m ou te kanpe nan lari ap pale a ti gason non, ou konnen m pa vle bagay sa yo. Non. Chèz ou m ka pale avè w paske m vrèman grangou la, ale ale al pran chèz la m ka pale avè w m bezwen w. Men wi sista pale avè m non. Bon sista se ou m ap ret tann ou konnen se ou k pou fè ti manje a pou mwen, m tèlman grangou, di m non, ou fè kè m kase wi. Sa w t ap fè deyò dat sa a? Di m non. Ah sista, yon ti gason vin montre m nan wout la, m tande l ap rablabla nan tèt mwen, m pa konn sa l ap di pou m ba l nimewo telefòn mwen. Gade m, koute jan m gade l, tou lèd. Sista, ou konnen nou pa gen manman. Nou pa gen papa. Se mwen k tout ou. M pa kwè w ta ret kanpe nan lari pou w ap pran pawòl nan men ti gason. Kisa yo pral regle pou ou? Yo p ap regle anyen pou ou, yo p ap ka fè anyen pou ou, se pawòl y ap ba w, konnen yo bezwen konnen w. Kan yo konnen w epi yo lage cha. Dayè mwen menm yon sèl sè a m genyen, m pap dakò pou al pou al pou tèt pou al lage tèt ou nan bay ti gason, pou ka pase lekòl, pa ka bay anyen. M pap dakò bagay sa, m pap pran sa nan men w ditou. Epi afè pran pawòl nan men ti gason m pa dakò sa. Epi di m non, ou ba l nimewo telefòn ou? Bay nimewo? M pa fou? An, m te kwè. Paske m pa dakò pou ta bay ti gason nimewo telefòn ou. Men sista, ou te di m yon bagay, ou te di m yon moun kanpe m sou wout mwen vin ga m repouse l. Jis m te kanpe tande l men sa pa enterese m. Kèlkeswa cheri, kèlkeswa, dayè avan, fò gade moun nan figi moun nan, ki moun li ye, pase pantalon sou bouda yo, yo mache jan yo jwenn pou yo ka sedwi pitit fi moun. Atansyon, atansyon. Sèl bagay m ka di w ale, m tèlman grangou la, al pran ti manje a pou mwen m ka manje. Enben ok sista. Al retire rad sou ou wi. Epi m pa ta swete w fè m bagay sa ankò tande, voye w epi w fè tout tan sa nan lari an. Enben ok sista. Ok. Yo, mesye, sa k pase? Ou pa jwe ke basket ankò? M pa jwe basket. Mesye, nou pa nan sa mesye. Premye fwa m vin lakay mwen nan vi sa nou menm. Nou fè tout tan sa. Depi maten m vin lakay la, epi malerezman, m pa kite anyen pou mwen mesye, m p ap ba n manti. Ou janm gen anyen lakay ou menm? Ou pa santi w. Non, se menm. Bay reyalite. Ah, poze. E maten w vin la ou dòmi, nou dòmi bay, vin leve m pa ka ba n anyen. Bon, bon, sa k pase, premye fwa sa rive. Jou a e pou w ye, frè. Sa k gen, bon. M kontan lè l fè sa, bon, m tou santi gen zanmi toujou. Mesye, an palan de sa, ban m eksplike nou yon bagay. Sa ye. Avantyè, gen yon ti dam ki toujou ap like foto m sou Facebook, fè bèl kòmantè, epi yon jou, m wè ti dam nan ekri m. Bon, m ekri avè l, nou fè ti pale, fè konesans. Li mande m kibò m ap viv. Fason m wè ti dam nan enterese avè m nan, mesye, m pa ka ba l, m pa ka di l an Ayiti m ap viv. Foto, foto m yo, ou konnen bagay danje. Mwen di ti dam nan, Miami m ap viv. Men, mwen menm, menm la, m pa konn ki lè moun nan ka wè m. Epi, fi li ye, ou pa konn si e pa li menm k ap vin vrè madanm mwen. Èske ou panse m ka viv nan manti avè l vrè? Oh, deja monchè, sa w ap, men sa w ap fè daprè mwen. Wè, toujou di l e dyaspora w ye. Kounye a, Lè manzè bezwen wè w, w ap di konsa, m Ayiti kounya. Swa ou itilize ka yon matant ou. Bèl plan, baz. Zanmi. Yeah. Ok, m ap fè tankou m vini, m ap di m ap vini, epi l ap al wè m kay matant mwen. Konn fanm pa ka viv san manti. Menm vrè kay mwen l p ap vin konnen. Deja, monchè. Gad ti kay mwen, tout ale a tòl ba egzanp. Yo, ou konn fanm pa ka viv san manti. Reyalite misye di w la, ou konn fanm pa ka viv san manti. Monchè, gen de manti ki grav tou. Non, monchè, oh, blòdò. Bon, ki rekonpans ki pral gen dèyè manti a tou. Non, ou konnen blòdò. Dyaspora yo renmen. Kòm mezanmi m non mesye, nou pa ka dakò m domi nan dife. Kòm nou di m fè sa la, m ap fè l. Èske fanm nan bèl? Yo, bèl, bèl ti fanm. Oh, men ou kraze, monchè. Ah, oh. M ba l kraze. Yo, e yon plan, e bèl plan, e misye gentan ba w la la. Yo sa m di w la. Mesye, pandan m pa fè anyen la, ban m rele dyaspora a. Oh. Yo, w ap pale avè nou nan telefòn, men. Yo, fè yon bagay sa vre non. Se men, m p ap vin lakay ou ankò, monchè, se pou konsa. Oh. Pale avè m nan telefòn. Pandan n ap fè blag la, men fanm nan ap rele. Alo? Alo? M anfòm, wi. Mwen t ap panse avè w la, wi. Ou kwè w t ap panse avè m? W ap ban m manti. Pandan m ap di w sa la, kèk zanmi m ap eksplike jan w Vrèman? Ou pa, depi lè n fin pale a, ou pa sot nan panse m menm non. Avè w m ap panse sèlman. M pa kwè. Jan m renmen w, m pa kwè menm. Se yon bagay k ap difisil. E vre wi. Mwen m tèlman anvi wè w fas a fas. Vrèman. Menm mwen menm tou m pa ka tann kilè pou nou wè non. Malgre se yon bagay ki ti kras enposib pou moman an la men kèk nan kèk semèn la m ap fè yon fason paske m pa satisfè lè m pale avè w nan telefòn sèlman. Men m ap pale avèk kèk. Oh, e vre? Anben ok cheri, n ap pale pita. Dakò bby. Love you. Bizou. Jan m ap tande vwa a la, w ta di yon bèl fanm wi baz. Mwen vwa a byen nòmal la. Bon monchè. Mesye, voye foto fanm nan. Yo, gade, gade pou wè si wè moun sa ka lèd. Wouyy, gen bagay, yo, gen bagay. Gen bagay baz. Monchè, m gen bagay, m gen bagay nan menm monchè. Kwè l renmen w vre men. Ah monchè, jan fanm nan ap pale avè m nan renmen m tou bon. Men sa ka rive pa mwen l renmen, lajan l renmen, paske m di l Miami. Yo. Pran nan fo dyaspora. Pa ede monchè. Men fon fason jere fanm nan, ase l bèl anpil wi frè. Sa m ap fè. Sa l ye, lè w kanpe yon kote fò w ka gon moun ki pou leve tèt ou, tou lèd deja. Ah monchè. Oh, sa l ye menm. Ou tèt fanm yo. Pa menm gen 5 goud bote menm monchè. Men lèd la m pa ba w manti gon lòt bagay ki chaman lakay mwen m konn pale monchè. Gon fason w pale a fi a l pa ka pa renmen w menm. Ya non! Ah ou sou men w menm. Waw! Ti gason sa fè tout fèm damou l mesye. Kèt! Si m koute ti gason sa, m ap fin fou. M ap chèche bagay m manje tande. Yo frè, poze. Ooh mesye, vant mwen tèlman plen. Ooh, ti manje a te vrèman bon. Kounya banm pran telefòn nan mwen kiyès kap relem kounya vant mwen plen. M ka gade kounya. Kote sista m mesye? Sista! Sista! Wi! Ooh. Toulèka, ti manje a te vrèman bon. Sis! Wi! Vin non sis cheri, ou pa sis ou manje ou pa vin pran veso yo. Mèsi anpil wi sis, ti manje a te vrèman bon wi cheri. Ok sista. Lè fini pot ti dlo pou mwen tande sis. Ok map fè sa. Ok dakò bebe. Wi. Yo menn, vin kote w la menn. Gon bagay trè enpòtan pou m di w frè. Ou chè m toujou ap pale de ti dam, de Katie menn, ti dam anba a. Oh ou toujou pale m de li menn. Ok jou m kraze a manzè frè. Sa tonbe menn. Woy. M wè ti dam nan menn. M kanpe l. Baz, m pale, m pale. Lè di m nan makèt li soti frè. Li sot achte yon bagay pou gran sè l la menn. Yo, pwoblèm menn. Yo, kòman pwoblèm nan menm? Esplike m bagay la pou m konprann menn. Men dlo a wi sista. Oh mèsi cheri. Mèsi sis. On ti kras de sa w pot pou mwen. Ou konnen sis ou bwè anpil dlo. Mèsi sis. Met la pou sis ou. Mèsi sista. Yo menn m wè manzè menn. M pale avèl lap esplike m jan lap viv frè. Nimewo a manzè a li pa vle banm menn. Yo m vin kote w yon bon konsèy antanke patnè m menn, pi bon patnè m nan zòn nan menn e konsèy ou m bezwen menn. Zanmi pa m, konsèy m ka ba ou baz, pran pasyans menn. Paske se pa chak moun wap jwenn ki fasil pou ou menn. Wi sis, m pral sòti la wi. M prale nan kou. Ou tande? M ap kite w la pou w ka pase ba li. Pase yon ti mo. Ti bagay byen senp. W ap konprann? Sa ka rive m ka vin avèk yon zanmi m la, tou sa. M ap vini. Apre sa, pi gwo fè bouch mwen pale non. Epi pi gwo sòti non. Ou konnen m jalou. Ou konnen m pa vle w sòti. Ok. Yo men. M byen di w baz, m wè fanm nan ap vini frè. Ou wè jan m, ou konn jan m jènjan men. Mwen bèbè baz, m pa ka pale, m pa ka di yon mo baz. M kanpe tankou bèbè men. Yo m ap mamote men m renmen fanm nan anpil frè. Ki anpi ou pa tranble men. Bon ou menm. M kanpe m reziye m, m apiye nan yon mi men. M pa pase dyalòg yo men. Sis, gen yon kou m enskri w ladan l la wi. Hey! An menm tan, yo pa dakò, nan kou an yo pa dakò. Tèlman gen prensip nan kou an, yo pa dakò pou ni w met grèf, ni alonj, ni koulè, ni pèmanant. Kon bagay ki byen fasil, pèmanant la yo pa dakò l ditou pa. Sa sèlman m ap di w, lè m vini sot nan kou an, fò m wè tèt ou delage. Ou tande sa m di w? Wi ok sista. Paske m konnen, ou konnen depi m enskri w lan, fò w la, fò w ale. Paske m bezwen pou langaj ou plis devlope. Bon m poko di w sa k fòkè men. Sa w konnen fòkè frè? Lè m ap pale, pale pou mwen, m panse m ap byen pase, m pral jwenn nimewo. Woy, fanm nan di m li prese, li p ap ka rete, l vire kanpe menn. Yo, m pran plezi m ap gad dach sa k prale menn. Yo, fò m gen fanm sa nenpòt fason baz, m ap degaje m. Baz, ban m bakòp, m ap toujou vin pran ti konsèy nan men w fò m gen fanm sa menm baz. Ok, talè, talè, talè. M ap poze w yon kesyon. Dash la enterese w oubyen vi w bezwen fè avè l la t enterese w? Yo, mwen renmen manzè de tout fason, mwen renmen kò l, mwen renmen tout jan l ye baz. Nenpòt jan manzè ye m kwè m ap ka viv avè l baz. M swete sa baz. Mwen renmen manzè anpil. Pran pasyans pou wè men. M ap pran pasyans men, kòm ou pale avè m men, m ap chanje vi m frè, m ap wè sa m ka fè men pase mwen renmen manzè. Men yo men, m p ap rete non frè. Anben, sa va fè. M ap varye men. Bon se n ap kwaze yon lòt lè men. Ok men. Ok frè. Yeah. Bon, m al mete w deyò men. Gad yon bagay mesye, avan yè misye bagay sa m pa konprann ah. Avan yè misye bagay la, bagay la gentan plen pousyè sou li ankò. Rete. Kèt mesye, m nan zòn nan la, ban m bay Ketty yon kòl, m ta tou rive lakay li.